Plezi Kanaval prezante w Ti Koze sou Kanaval, yon seri entèvyou espesyal ak atis nou yo. Gason kolo, gason pa bay fanm lajan. Ti Bèto son gason makòklen. Pou Sen Valanten ou pa bay yon chokola. Pou kribya ou pèdi fanm a ou. Ou son gason kolokenn, gason ti koulout, gason bakoulou, yoyo kanna. Ay Ti Bèto, kiyès ou ye? Ou gen yon kont pou kò w. Yo manyen madan Bèto. Yo manyen madan Bèto. Kanaval reprezante yon pakèt bagay pou mwen paske mwen se yon djaz kanaval, m se yon djaz kòmsi ki nan yon gwo polemik depi dèzane. M antre nan yon djaz, m vin jwenn li nan yon batay, nan yon polemik e m gen 15 an nan djaz lan. Sa vle di m foure kò m nan polemik lan tou e vin jwenn se mwen menm ki aktè, m se youn nan aktè djaz mwen. Depi epòk kanaval rive, de kòn pouse nan tèt mwen, e m chofe, m sou sa. Se te rèv mwen pou m te nan afè kanaval, but m ladan l kounya. M ap byen fè l tou. Se pou nou danse, ti mesye yo, se pou nou danse, ti medam yo, se pou nou gayaze, e granmoun yo, kisa yo konn danse? Tande sa, tande sa. Epòk Zoro a, se epòk kòmsi nou fèk ap parèt nan mizik, nou te nan ti djaz, nou te nan lòt ti djaz, kòmsi lòt ti djaz yo pa t ka ba nou exposure. Men Zoro li menm, se li ki te konn ba nou exposure an, kòmsi fè videyo, bagay sa yo. Monchè, si m esplike nou yon bagay, gon pati nan kanaval sa, lè n ap mete l, Zoro li menm, kòmsi pèsonaj ki bay tèt li non Zoro an menm, Nima, li pa t vle n mete l non. Bay pati ki di, voye kò w adwat. Lè yo di konsa, Men Zoro, tout fanatik leve de men anlè, flote drapo n pou nou salye djaz la, pare n pou n al danse Zoro mania. Nou konn ti danse fè pendandan, voye kò w adwat, voye kò w agoch, voye kò w devan, voye kò w dèyè, kanpe an plas, banm yayad la, iya. Misye pa t vle n met pati sa, se ladan l li fè plis gouyad. E li pa t vle n mete l. Nou goumen avè l, li di non monchè, sa se bagay ki n pa si, ou konn ki manti te konn bay, on pa devan, on pa dèyè, men nou menm tou n ap chache ti afè pa nou tou ki pwòch, ki pa sa e jenès lan te dèyè ki n pase. Misye pa vle, epi se ladan l li fè plis gouyad, li plis anraje ladan l. Monchè, epòk Zwayi te yon bèl, bèl epòk. Bèl, bèl epòk. Se, pa bliye, se epòk kòmsi m te lekòl lè sa a, m pa janm bliye, pandan m Nicolas Copernic, m ap fè katriyèm segondè. Si w nan katriyèm, ou pa ka monte nan klas kòmsi pou al nan filo, nan reto, ou pa kapab. Mwen, m se atis m te ye, Zoro, depi m parèt yo ouvri pòt pou mwen. M antre anlè a alèz, chak jou gen rekreyasyon, m monte anlè a, yo pa janm di m anyen, paske tout elèv ap rele m Zoro, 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 bagay sa yo. So, e se te yon bèl epòk Zoro a te ye, e chak bagay gen epòk yo, e men kounya, e m pase epòk Zoro a, kounya m nan djakout, m ap fè l, m ap bimen bouda T-Vice. Pa fè m deraye, si m fout deraye, m ap tounen on balon m gonfle, pete, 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 tebele, tebele, pete, pete, tebele, tebele. Mwen souvni m gen se lè T-Vice te bat nou nan elikoptè. Epòk elikoptè a, T-Vice te bat nou anpil. Lè m ap pase Channmas, lè m panse m bon epi m wè tout moun kanpe. Chak sa m di moun yo fè, moun yo just, yo kwaze de bra yo, y ap gade m. M di, oh, sa k pase la? Tèlman T-Vice sot sakaje pakou an. E bon souvni an, m sonje, e lè m fèk antre nan djakout, m te gen yon kanaval nou te fè ki te di Sankoutcha, e ki te mache anpil, e kanaval Okap, kanaval ki sot pase la. Djakout fè yon bagay sou Channmas, se epòk Fetmi ki te konn ap kraze Channmas, King Bass te konn ap kraze Channmas. M ka di lè T-Vice te fè elikoptè a tou. E sa Djakout te fè sou Channmas lan la pou kanaval lè Flex sot pase an. So, tou lè 3 jou yo, bon son, nou blast pakou, anpil moun, tout moun reponn avè nou sou Channmas lan, e, so, e m p ap janm bliye, so, e moman sa. Leve yo la, fanatik Djakout yo, voye sa la, voye sa la, voye sa la, voye sa la. Prezidan peyi a, cheri. Alò, bravo, Kamal. Mache ti Tony. E kijan polemik Djakout e T-Vice lan kòmanse? Se yon polemik m kwè lè sa Gracia te nan Djakout, e Gracia ki te chantè djaz lan, Ti Pouch te gentan la, e epòk sa se te Ti Pouch, Tony, Bibòl, Pouchon potko menm nan Djakout lè polemik lan te kòmanse. Epòk sa T-Vice te konn jwe devan Big Star, e sou Stang, e Djakout li menm li just parèt, li tou monte cha. E m kwè Djakout pase yon jou l pa salye nèg T-Vice yo, paske depi djaz ki sou Stang yo, depi djaz ki sou cha yo pase, fò yo salye yo kòmsi ba yo ochan. Epi Djakout pase, li chwazi pa salye T-Vice ki te devan Big Star. Big Star se Big Star ki tou kole avèk Rex sou Channmas lan. E dènye pwent kòmsi kanaval lan, kote stang yo fini an. Djakout pa salye T-Vice, epi nan demen, m kwè, non, menm jou an, gon lòt cha k vin pase ki salye T-Vice, epi Roberto di, Djakout AA sot pase la, tèl bagay, tèl bagay, li pa salye nou, rablabla, rablabla. Epi nouvèl la al jwenn nèg Djakout yo, nan demen lè Djakout ap pase, epi yo choute sou T-Vice. Lè yo choute sou T-Vice, men kijan polemik lan kòmanse. Bon, mwen menm, m vin fè pati Djakout, m vin jwenn yon polemik, m antre nan polemik lan, paske m se mèt, m se yon manm nan djaz lan. E menm si se yon gigè ou te ye nan djaz lan, depi ou fè pati djaz lan, ou sipoze rantre nan sa k ap fèt. Ou pa ka mete w sou kote, fò w rantre nan polemik lan. E m kwè polemik lan, gen de lè nou egzajere, nou di bagay ki pa sa, nèg T-Vice yo di bagay ki pa sa tou, e pafwa tou. E polemik lan byen pase, m kwè polemik lan bon pou biznis mizik lan. E paske depi kanaval rive, tout djaz sòti, tout moun y ap tann de djaz. Se kòmsi se yon rezilta eleksyon tout moun ap tann. Sa ki gen ti radyo a pil nan men yo, sa ki sou nèt ki laba, e rezo sosyo yo cho, so, e pa gen pi bèl bagay pase polemik sa. E m kwè menm lè gon bagay Roberto ta di m ki fè m mal, menm lè l fè m mal, m ta di m p ap fè polemik avè w ankò, e l ap difisil pou m retire kò m nan batay sa. Roberto tou, l ap difisil pou li tou, paske ou gen tan ladan l, ou gen tan kòmsi se yon tiz li ye. Ou wè sa m ap di w la? Men, yon sèl bagay, yon sèl bagay, sa se dènye ane m avèk T-Vice, si yo pa fè yon efò. M pa ka bat ou, m bat ou Jakmèl, m bat ou Okap, m bat ou Pòtoprens, m vin rebat ou ankò Gonayiv, m bat ou Pòtoprens ankò. Si w pa fè efò ane sa papa, se a yon djaz twoubadou w pral fè polemik lòt ane. M pral mete w chita bò lanmè a tchatcho nan men w, ba yo Reynaldo yon gita bwat nan men l, yon bandjo ap grate pou fè polemik avèk djaz polemik, avèk djaz twoubadou. M pa ka fè polemik avè w ankò si w pa fè efò. Ou bèdè fè efò ane sa. Si w pa fè efò, m sorry pou ou zanmi. M ba w chans lan pou ane sa. M ba w chans lan n ap fè polemik. Polemik la ap kontinye. Men depi w pa fè efò, omwen, omwen, de fil cho ka kontre nou fè mas. Men se afè m ap pede bat ou, m ap pede bat ou. Ou pa janm ka fè efò a, m pral voye w fè polemik ak yon djaz twoubadou, m pral voye w chita devan lanmè a.